Bonswa tout fanatik Nick Production yo. Map sa depan de kote nou ye nap gadem la. Map mande nou yon ti sipò pou nou kapab banm yon ti sipò sou chanèl la paske nou bezwen pou nou monetize chanèl la. Nou bezwen kouraj nou, nou bezwen efò nou. Men nap fè efò tou pou nou kapab toujou lage bèl ti videyo sou chanèl la pou nou kapab anmize nou ansanm avèk mwen paske non atis la se Pat Sèvèl li ye. Sa fè m di w se Pat Sèvèl, se paske nou gen yon feyton nou pral lage la ki titre Kidnapin. Sa vle di ke mwen vle pou nou kapab ansanm avè m pou n abòne ak chanèl la, like li, pataje videyo yo, kòmante, epi tou n a di m sa n ap fè. Nou bloke chanèl sa, kounya e sou Nick Production, depi n tape l kounya, e sou li n ap jwenn tout videyo yo. N ap kontinye travay pou nou, n ap toujou bon machandiz pou nou, m ta swete nou abòne a chanèl la, like videyo yo, pataje lyen yo. Epi n ap di tout moun ki te abòne sou Jay-Z Prod la, ou mèt chanje l al abòne sou Nick Production. Nou konnen se la bagay la ye. E nou gen anpil bèl bagay pou nou. E nou gen anpil bèl pwojè. E nou pral vin a yon feyton la k ap rele Kidnapin, bagay malè, e m konnen nou renmen sa, e m renmen nou, fanatik Nick Production yo. Sou nan feyton an, kidnapin nan se mwen mèt di. Se mwen ki chèf la, ou konprann sa m di nou an, so si nou bezwen wè plis, abòne ansanm avè mwen. Lè sa n ap wè plis, m pa gen anyen m ka di. Pou le moman n ap kòmanse lage bagay pou n fè n ri. Apre sa nou p ap nan sa ankò. Se feyton n pral lage. Wè sa m di w lan epi baw. Nou fini!